Salye tout moun. Pandan mwen nan travay la, gen yon demwazèl k ap di m kòman l wè yon ajan imigrasyon k ap kouri dèyè yon Ayisyen. Men ajan imigrasyon an, misye t ap travay menm kote avè nou, nan menm antrepriz la, avan l t al nan imigrasyon an. Men li vin kite travay la, men m pa wè l ankò, li bay yon moun plas la. Men m panse l al travay yon lòt kote. Kounye a, e maten an m ap konnen e nan imigrasyon l al travay. Kounye a maten an, demwazèl la kwaze l k ap kouri dèyè Ayisyen. Aprè sa, mwen menm ki sonje ki abi imigrasyon fè m deja, paske an 2022, ajan imigrasyon vòlè dokiman, e dokiman sa yo, lè yo vòlè l, lè yo pran l nan men w, y al vann yo Dahabon avèk pasè yo, boukong e faktè jan yo rele yo. E a moun sa yo, y al vann dokiman sa yo lè yo sezi l nan men w. Malgre sa, dokiman m te renouvle, lè l resi vin sòti, jis sou 3 zan l sòti la, lè m al dèyè l, yo touche kòb la nan men m, epi yo pa ban m dokiman an. Sa yo se abi. E m panse gen anpil lòt moun k ap sibi menm bagay sa tou. Epi m di, nèg yo pa jis nan aksyon ke y ap poze. Epi dam nan di m, nou menm Ayisyen tou nou pa jis tou. Epi nou panse isit se pou nou. Li di Ayisyen panse se pou yo Repiblik Dominikèn ye, paske tout tan Ayisyen ap pale, y ap plede di Repiblik Dominikèn e pou yo. E pou kesyon Repiblik Dominikèn se pou nou Ayisyen sa, anpil Ayisyen pèdi lavi yo pou bagay sa. Paske gen nèg la la l pa bezwen konnen, li pran telefòn li, li kanpe l fè yon videyo kote l ap menase Dominiken epi l ap di yo Repiblik Dominikèn se pou Ayisyen. Lè yo menm yo fin tande sa, moun nan k fè videyo a li menm li gendwa pa menm viktim. Li fin fè videyo l, epi tout medya nan peyi a, tout Dominiken, y ap pataje videyo sa, fè l pran tout peyi a. Sa w tande a la, moun ap pran bal, moun ap mouri pa kout manchèt pou granmesi, moun ap mouri tòtire pou yon moun ki jis di yon bagay. Bagay sa koz lanmò yon pakèt Ayisyen deja. Lè nou moute sou rezo a epi nou di Repiblik Dominikèn se pou nou. Anpil Ayisyen pèdi lavi yo nan bagay sa. Ebyen se sou sa l ale pou l fè yon diskisyon avè m maten an la. Men ou konnen se nan yon antrepriz mwen ye, m oblije kontwole m. Ou konprann? M kontwole m, men m gen twòp bagay pou m ta di. Men Ayisyen yo k ap fè jan de videyo sa yo, fon sispann, pa bliye anpil fwa nou fin fè videyo a, nou pa mouri epi lòt moun ap plede mouri nan plas nou. Nou konnen peyi sa, yo gen anpil tè yo pran sou Ayiti vre, nou konn sa. Yo vòlè anpil bout tè sou Ayiti. Nou konnen. Men kesyon lè n ap fè videyo n ap di isit se pou nou l ye. Gen nèg ki oze di n ap mete yo deyò epi nou pran peyi a nan men yo. Lè yo fin tande sa, yon pakèt moun mouri. E lè moun sa yo mouri, ou menm ki fin fè videyo a, ki fè deklarasyon sa, e pa anyen w ka fè pou moun. Ou pa ka sove moun. Epi yo fin wè sa w di, epi ou tande sa Ayisyen yo di, men sa Ayisyen yo di wi. Epi sa w tande a la, Ayisyen ap mouri tòtire. Bon, gen Ayisyen k ap mouri, ou p ap menm konnen si l mouri. Moun ki te konn moun sa, y ap jis wè yo pa janm wè l. Sa k panse l al Ayiti, moun ki Ayiti panse l Sendomeng, epi moun sa gentan pa egziste ankò. Sa vle di lè n ap fè videyo yo, fò nou konn kijan n ap pale ladan yo.